Oditè Radyo Tele Se Plis ki gen chans konekte nan kat kwen mond lan, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Se Enfo Plis ki antre lakay ou, non pa m se Dales Selexan, bonswa tout moun. Rapidman men kèk pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti, nan kad koperasyon ant Ayiti ak Lafrans, 25 sòlda ayisyen kite peyi a pou ale Matinik pou al pran fòmasyon taktik pandan 2 semèn. N ap siyale fòmasyon sa a vize kapasite operasyonèl ak pwofesyonalism lame Dayiti pou yo ka reponn pi byen ak defi sekirite peyi a. Ansyen premye minis Ayiti an Laurent Lamothe anonse ak anpil emosyon lanmò pitit gason li, Louis Lamothe, yo te rele li Ti Loulou, ki te gen sèlman 9 mwa. Daprè mesaj li pataje, timoun nan mouri 19 fevriye 2026 la e li eksplike doulè a te trè di pou li kòm papa. Men li di li rekonesan paske li te gen chans viv ak pitit li pandan yon ti tan nan lavi li. Nouvèl sa a fè anpil moun rezo sosyal reyaji epi voye mesaj konsole ak sipò pou fanmi an nan moman difisil sa a. Epi peyi Venezuela mande liberasyon prezidan Nicolas Maduro ak tout madanm li devan Konsèy Dwa Moun Nasyonzini. N ap raple se sou lòd prezidan Donald Trump lame amerikèn te vin pran prezidan Nicolas Maduro ak tout madanm li epi ale avè l Ozetazini. Epi prezidan Donald Trump mande konpayi prive Netflix pou revoke Susan Rice imedyatman. Prezidan an fè konnen si Netflix pa revoke madam Rice, l ap gen pou fè fas ak gwo konsekans. Epi nan Repiblik Dominikèn nan kòmansman madi maten an, yo jwenn ansyen jij tribinal apèl Victor Mejia Lebrón mouri nan biwo avoka li sitiye nan Plaza Montt, Santo Domingo Lès. Daprè premye rapò yo, ansyen majistra a te soufri depresyon aprè yon operasyon pwostat li te fè kèk tan de sa. Sepandan, yo poko konfime ofisyèlman sikonstans egzat lanmò sa a. N ap raple, nouvèl la kreye gwo panik nan mitan kominote jidisyè ak legal yo. Yon lòt kote, otorite konpetan yo te rive sou plas pou retire kadav la epi kòmanse yon ankèt ki nesesè pou klarifye sa k pase a. Nan peyi Etazini, 4 depite repibliken mande demisyon depite Tony Gonzales paske li t ap mande yon dam nan ekip li foto seksi, selon akizasyon NBC News rapòte. Epi nan espas anivèsè a, n ap swete bòn fèt a tout moun k ap fete yon nouvo prentan pandan mwa fevriye 2026 la. Epi nan espas salitasyon an, n ap kontinye salye tout moun ki yo menm k ap sipòte jounal sa a, Carline Marie-Loude, Chantal, Natacha Desrosiers, Aline Duchesne, Jézula Pierre, Naïka Chérélus, Athiel Pierre, Moniz Octavius, Dominique Corachelin, Saoul Oxana, Ben Désir, Richard Pierre, Junior Pompilus, Misler epi Kensley. Epi antrepriz k ap sipòte jounal sa a se toujou Lima Chakabana, C Plus Studio, Global Leaders, Readis, Focus, Destiny, Victoria Assoul, Agencia, Landy Beauty Salon, Fondation Zile, Jeunes Conscients, Maison Créole, Maranatha Guest House, Aroma Kitchen and Bar, epi pwodiksyon chè pou legliz yo. Si w ta bezwen fè pati lis moun k ap sipòte jounal sa a, pa neglije kontakte n nan 809 218 33 18. Epi nou se Radio Télé C Plus. E vwala, se pwen sa yo ak divès lòt nou te rive pote pou ou. Yon lòt sòti deja posib avèk mwen menm Dalès Seneksan, men se si Papa Bondye prete n lavi. Bonswa tout moun.